se Lindsay e ou ansanm avè m jodi a pou yon ti koze sou premye me. Parlons peu, parlons bien, parlons de premye me. En Haïti, puisque c'est aussi la fête de la nourriture et du travail, nou fè de fwa ke nou konn wè souvan moun yo pote ti po flè ou nan ti sachè, des plantes ke yo plante. Parce que c'est aussi la fête de l'agriculture. Pratik sa osi, li sòti an Frans, kote gen kèk rejyon pwovensyal ki genyen sa kòm abitid, kòm koutim, ou fè yon moun kado yon pyebwa san ke moun nan pa konnen se premye me, ou plante yon bwa, non, yon pyebwa swa nan lakou moun nan ou nan vwazinaj ou, ou dedye l a yon moun pou o siksè moun nan, de moun ki fèk marye, a tèl moun e tèl moun, a yon paran, se yon sòt de jès de bienveillance, bref. E moun sa li menm an retou, li gen pou l ofri yon repa. Donk, ou fè moun nan kado yon pyebwa, ou plante yon pyebwa en l'honneur de tèl moun, e li menm, kòm redevans, li gen pou l ofri w yon repa. Konsa repa a konn fèt antre vwazinaj, antre fanmi, e se la bonne entente et tout et tout. Ben, nou menm Ayiti, ben, nou pran, an kèlke sòt, nou pran koutim sa, men se osi, mwen pa vrèman ratache yo paske on dit que, enfin, le 1er mai, c'est aussi la fête de l'agriculture, donk nou jis plante plant lan, jis pour l'agriculture, quoi. E malerezman, c'est la fête de l'agriculture et du travail nan yon peyi kote ke debwazman ap fè raj e ke majorite des jeunes et menm adultes au chômage. Donk, èske nou ka vrèman pale de fèt? Èske nou ka vrèman di bonne fête de l'agriculture et du travail a yon moun ki p ap travay, oubyen ki ap travay men ki gen yon salè mizerab, ki se kòmsi li p ap travay? Èske nou ka vrèman pale de fête de l'agriculture et du travail en Haïti? E petit point aussi de précision, d'habitude nou konn wè yo pale de travail et de métier, men ki vrèman la différence entre un métier et un travail? Kisa ki yon travay? Kisa ki yon metye? Un métier se yon bagay ke, se yon konesans ke ou akimile avec le temps et l'apprentissage nan yon lekòl espesyalize pou sa ou jis par d'autres façons, men se yon konesans ke ou akimile, ke ou pran tan pou aprann, tu vois. E yon travay, pa egzanp, yon travay se yon aktivite ki ba w yon renimerasyon ke ou mete metye w la an pratik, sa ou aprann nan, e ke yo ba w yon renimerasyon ki peut être monétaire ou yon lòt bagay, pa egzanp, paske se pa tout travay ki vrèman ki peye. Gen, bref. Wi, donk se sa yon diferans ant yon metye e yon travay. Dèfwa moun yo sanble konfonn li, se pa la menm choz, se pa ditou la menm choz, sinon yo pa t ap gen de mo, yo pa t ap bezwen mete le mot travail et le mot métier, men se pa la menm choz. Tu étudies l'architecture, ou akimile yon konesans, bien sûr, sou yon nonb dane done, e aprè ou al pran yon travay d'architecte, tu vas exercer le métier d'architecte e w ap travay dans le domaine. Voilà. Et bien sûr, e yon ti konsèy, il y a pas de sous-métier. Se te avèk ou Lindsay e nou te pale de premye me. Sonje, pa bliye ke w ap jwenn mwen chak lendi sou RTMS Media. Follow nou sou Facebook e Instagram e sou tout rezo yo pou w pa rate aucune de mes émissions. Donc, à la prochaine, à lundi. Ciao!